Frè m, sè m, zanmi m ki konekte antèn Alèv TV, byenvini nan emisyon pa w la ki se Gratitid. Se toujou zanmi w, frè w Augustin Olex, pastè, ki ap pote emisyon sa a pou ou. E jodi a ankò, nou pral pote yon sijè ki trè pwofon, ki ase enteresan, e anpil moun toujou ap poze tèt yo kesyon sa a, e poze nou kesyon sa a, ki sa k mond envizib la? Èske wayòm Bondye a fè pati de mond envizib la? Se sijè sa ke n pral trete jodi a. Men avan nou antre danble nan emisyon sa a, an nou fè yon moman priyè. Papa nou ki anwo nan syèl yo, nou di w mèsi pou gras ou, amou w, bonte w, fidelite w. Mèsi paske aprè midi a, jodi a ankò, ou ban nou opòtinite pou n kapab avèk zanmi nou yo, frè nou yo, Senyè Dye, nan emisyon sa a ki se Gratitid. Mèsi paske w ap ouvri konpreyansyon nou e w ap ouvri konpreyansyon chak zanmi nou yo k ap gade e k ap tande emisyon sa a. Avèk nou, Senyè Dye, se priyè nou, o non de Jezi. Amèn. Ebyen, jan nou te anonse l, nou gen yon sijè ki ase enteresan, ase pwofon, ki se, ki sa k mond envizib la? Èske wayòm Bondye a fè pati de mond envizib la? Toudabò, nou dwe gade ansanm kisa Labib di sou mond envizib oudimwens mond vizib la. An nou ale ansanm nan Kolosyen, n ap li chapit premye nan Kolosyen, e byen evidamman n ap li vèsè 16. Se ak li Bondye te kreye tout sa ki nan syèl la ak sou latè, sa nou wè ak sa nou pa wè. Se ak li li kreye tout lespri yo ki chita ak ap domine. Li gen otorite, ki chèf e ki gen pouvwa. Se ak Kris la Bondye te kreye tout, epi se pou li li te kreye yo. Mwen li li an kreyòl, men nan vèsyon fransèz la, li di ke se ak li ke mond vizib la ak mond envizib la yo egziste. Si Labib pale nou de yon mond ki vizib ak yon mond ki envizib, se paske tout bon li egziste. Men, genyen de fasèt nan kesyon envizib avèk vizib la. Dabò, nou gen yon fasèt ki, ke nou kapab rele yon fasèt global, ke sa tout moun nan mond lan kapab konprann de vizib ak envizib. E dezyèm aspè ki genyen, se aspè ayisyen an. Kòman Ayisyen, nou menm nou wè mond envizib la e kòman nou entèprete mond envizib la. Toudabò, lè n ap defini envizibilite nan vrè sans lan, de manyè, jan n konn di l, globalman, se tout sa ke nou pa kapab wè. Toudabò, anvan m antre nan domèn sa, fò m di nou ke genyen de nivo, oudimwens de dimansyon nan kesyon vizibilite oubyen envizibilite. Genyen dabò yon pozisyon natirèl, ki sa n kapab pale de vizibilite natirèl, e gen yon lòt dimansyon ke n kapab pale de dimansyon sirnatirèl oubyen dimansyon espirityèl. Genyen de bagay ke w pa kapab wè, men se paske w pa genyen de je ki sirnatirèl. Oudimwens, ou pa kapab wè dimansyon sa a paske w rete nan yon dimansyon ki natirèl. E gen de moun ki ap viv dan yon dimansyon espirityèl, gen de bagay natirèl ke yo pèdi de vi. Donk, kesyon de dimansyon oubyen vizibilite, li ale avèk tip de sans ke nou genyen. Pa egzanp, si yon moun ou ap viv espirityèlman, li fasil oubyen li pi fasil pou ke ou kapab wè, konprann, tande sa k ap pase nan mond espirityèl yo. E si w se yon moun ki viv e ki rete sèlman nan yon dimansyon natirèl, ou dimwens nan yon dimansyon fizik, ebyen w ap kapab sèlman wè e gen pèsepsyon sou sa ki natirèl. Kesyon de mond envizib e mond vizib la, li genyen de dimansyon sa yo. E se sa k fè jodi a, nou te vle pran tan nou pou ke ou konprann dabò sou le plan global kisa yo di sou envizib. Si n ap pale de envizib, se tout sa ke nou pa kapab wè avèk je fizik nou. Donk se sa n rele le monde invisible. E mond envizib sa a, li gen ladan ni Bondye, li gen ladan ni zanj yo, li gen ladan espri yo, li gen ladan lwa yo, li gen ladan demon yo, li gen ladan tou tout lòt bagay ke w pa kapab wè ak zye w, ke n kapab menm konsidere kòm de bagay ki envizib natirèlman. Men sur le plan spirituel, ou di mwen sur le plan haïtien, lòske y ap pale de mond envizib, nou wè le monde des ténèbres. Donk, si se yon Ayisyen ki ap pale de mond envizib la, li p ap pale de wayòm Bondye, men l ap pale de wayòm des ténèbres. E se sa k fè, gen yon pati, se nan pati global la, nou kapab konsidere ke mond oubyen wayòm Bondye a fè pati du monde invisible. E si n ap pale de manyè ayisyen, nou kapab di ke wayòm Bondye a pa fè pati de mond envizib la. E se sa k fè, nan dezyèm pati a, nou kapab di gen yon gwo diferans ant wayòm Bondye a avèk mond envizib la. Wayòm Bondye a se wayòm ke nou konsidere kòm wayo limyè a, wayòm k ap klere a, wayòm k ap mennen nou vè la réussite, vers le succès, oubyen ki kapab sove nanm nou. E wayòm dè tenèb la, se wayòm ki petèt kapab ofri w de bagay pasajè, de bagay ki pou yon ti bout tan, men ki pral mennen ou nan yon dimansyon pi devan kote ou pral pèdi nanm ou. E se sa k fè, jodi a, m te pran anpil tan pou nou kapab pale w de sijè sa a. E youn nan bagay ke m ta renmen ou konprann pi byen, se ale atravè Labib, sitou nan Lik chapitre 17, vèsè 20 a 21, ki montre kisa wayòm Bondye a li ye. E wayòm Bondye a, li pa yon bagay ke w kapab obsève à l'œil nu. Se pa yon bagay ki fizik. Nan Women tou, chapitre 14, vèsè 17, li di ke wayòm Bondye a, se pa yon bagay ki fizik, men se jistis, se lapè, se lajwa ke w kapab jwenn pou toutan. Donk sa montre ke de manyè global, ke wayòm Bondye a li fè pati de yon mond ki envizib. Mwen m konnen tou gen anpil moun ki pral koupe, ki pral di m ke mwen melanje wayòm Bondye a avèk yon dimansyon ki sirnatirèl, ki move, oubyen wayòm, melanje wayòm Bondye a wayòm demon. Men non, e sa fè m di w de manyè global, nan, si w ap eksplike mond envizib la, se tout sa w pa kapab wè avèk je w. E se sa k fè m kapab foure wayòm Bondye a nan mond envizib. Men, si n ap eksplike le monde invisible kòm yon Ayisyen, nan langaj ayisyen, n ap di non, gen yon gwo diferans ant wayòm Bondye a ak wayòm e mond envizib la. Donk, diferans lan se ke wayòm Bondye a se wayòm limyè, e wayòm ke nou rele mond envizib la, se le monde des ténèbres. Sa se yon esplikasyon m kapab di nan vèsyon ayisyen. Men si n ap esplike l de manyè global, nou kapab di ke se yon sèl bagay yo ye paske nou pa kapab wè yo a lèy nu. Kijan nou kapab antre nan wayòm Bondye a oubyen kòman ou kapab viv wayòm Bondye a? Nan Jan 3 chapitre 3 li di konsa, si yon moun ou pa fèt yon lòt fwa, enben ou pap kapab wè wayòm Bondye a. Donk, youn nan bagay ki enpòtan pou kapab konprann jodi a, zanmi telespektatè, se ke le monde invisible se yon dimansyon ki diferan de dimansyon natirèl la. Donk, yon moun ki ap pale de yon mond ki envizib, se yon mond ki pa fè pati de mond natirèl la. Sètènman, sa ke nou dwe konprann, se ke mond envizib la, li genyen anpil enfliyans sou mond ki vizib la. Donk, jodi a, on moun ki ap pale de mond envizib, ou pa kab pale de mond envizib san w pa pale de mond vizib la. E konsa tou, ou pa kab pale de mond vizib la san w pa pale de mond envizib la. Paske mond envizib la, li genyen anpil, anpil enfliyans. Keseswa wayòm tenèb la, keseswa wayòm Bondye a, li genyen anpil enfliyans sou mond vizib la, sou tout sa n ap viv jodi a, sou tout sa n ap konprann, sou tout sa n ap aprann jodi a. Donk nou dwe konprann ke mond envizib la, li genyen gwo, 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 gwo enpak sou mond ki vizib la. Jodi a, se te yon plezi pou n te pote emisyon sa pou ou, e n ap tann ou menm ki ap gade nou la, pou ekri nou nan nimewo ou wè k ap pase anba ekran an, pou poze nou kesyon tou, pou apwofondi sijè sa. Si w twouve ke nou manke antre pwofon nan sijè a, se paske nou t ap jis eflere li, pou w ka konprann dimansyon mond vizib ak mond envizib, e ki diferans ki genyen ant mond envizib e wayòm Bondye a. Mèsi paske w t ap gade nou e t ap koute nou. Non pa m se Augustin Olex, emisyon sa a se Gratitid e li pase sou À l'Oeuvre TV. An nou priye Bondye. Papa nou ki anwo nan syèl yo, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou bonte w, mèsi pou fidelite w. Mèsi paske w te ban nou chans jodi a pou ke nou kapab pataje moman sa a avèk zanmi nou yo, telespektatè nou yo, ki ap gade nou de part et d'autre. Pèmèt ke ou kapab ouvri lespri yo pou yo konprann tout sa ki te di jodi a. E petèt apwofondi avèk yo, Senyè Dye, konpreyansyon yo sou sa ki dwe di, Senyè Dye. Avèk nou, se priyè nou, nan non Jezi. Amèn. Mèsi paske w t ap tande nou, gade nou. Randevou pou yon lòt emisyon konsa ankò sou À l'Oeuvre TV. Se gratitid. Babay.